Ah, wi, avèk Ange, bon, pa Ange Guerrier, non, Lydie Alexandre. Larisi mande ayè lendi an pou kominote entènasyonal la pa kouri fè konklizyon aprè atak ak dwòn kont enstalasyon petwolye sawoudyen an rebèl yemenit yo kanpe dèyè l pandan Washington li menm akize Iran. Epi Riyad, zam ki itilize nan atak ki fèt nan Arabi Sawoudit lan diminye kantite petwòl nan mond lan epi reveye laperèz nan eskandal militè ant Washington ak Teheran ki fèt an Iran, daprè sa kowalisyon k ap dirije Riyad la nan Yemen fè konnen ayè lendi a. Epi nan New Delhi, sekouris endyen yo jiskaprezan kontinye ap chèche 39 moun ki disparèt depi nofraj bato touris sou flèv la ki te monte nan sidès peyi End samdi 14 septanm ki sot pase a. Detay se ak Lydie Alexandre nan aktyalite entènasyonal edisyon an maten an. Epi n ap gen pou n fè yon flashback, limen pwojektè nou sou Bahamas, sou frè n ak sè n yo. Genyen sitwayen sa a nou te resevwa nan jounal la, kandida alaprezidans ki li menm ki ap mennen yon gwo batay la, yon batay ki vrèman louwab, pou eseye ap jwenn sipò, soutyen pou frè n ak sè n yo reskape anba pasay Dorian ki anba tant. Donk, se yon gwo batay l ap mennen. Donk, n ap mande avèk Philippe Moussignac fè nou jwenn nimewo l. Se te yon trè bèl emisyon nou te genyen avèk misye ki t ap pase sou Espace FM. Palèm Mathurin! Doktè Palèm Mathurin! Doktè Palèm Mathurin, avèk li, nou pral tande kisa kalamite frè n ak sè n nan Bahamas. Sa k pi tris nan istwa a, Guerrier, gen yon vye machann bib, yon vye machann priyè, jan nou wè bagay yo gaye isi a, yon vye pastè k al moute sou yon chè ki di ke se Ayisyen yo ki trennen Dorian vin tye moun yo Bahamas, nan fè maji, nan fè bagay, se yon bagay mistik Ayisyen fè, sa w tande a, depi lè yo dekrete la chasse aux sorcières contre les Haïtiens, les Haïtiennes en Bahamas, sitiyasyon vrèman difisil. N ap fè kontak avèk doktè Palèm Mathurin pou di nou nan ki pwen, ki sipò, ki jan nou kapab bay sipò nou ak frè n ak sè n ki an difikilte, sitou nan Babakou. Y ap esplike n zòn Babakou a menm, yo poko ka di konbyen Ayisyen ki mouri nan sikonstans sa a, Ayisyen ki te bezwen sekou, ki bezwen bourad, e otorite bahameyèn yo fèmen je sou yo akòz pastè a t al moute sou yon chè pou l fè konnen se Ayisyen ki fè Dorian rive nan peyi Bahamas. Wi, fòk nou di otorite bahameyèn yo, yo kanpe sou pwosesis depòtasyon yo te tanmen kont Ayisyen yo, swit ak yon demann gouvènman ayisyen an. Donk yo kanpe sou sa, piske minis afè etranjè a te ekri omològ li pou te di l l ap difisil pou konnen kiyès Ayisyen ki ilegal, kiyès ki pa ilegal, piske moun yo pèdi tout dokiman yo. Donk, fon kanpe sou kesyon sa a e repons lan li pozitif. Donk, kote ke otorite bahameyèn yo, yo kanpe sou depòtasyon Ayisyen ilegal yo. Vwala zanmi kamarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn, se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap tounen pou n vin devlope pou ou sou fòs kadran Karayib FM 94.5 rue Chavannes nan Pòtoprens. Youn di lòt, li fè 5 è ak 20 minit nan maten. L'autre disait, il le disait si bien. Ce n'est pas la politique qui transforme un candidat en voleur, c'est ton vote qui convertit un voleur en politicien. Karayib, Karayib. Jounal tout peyi an, jounal mondyal lan, se sou Karayib FM. Nou nan tèt Rue Chavannes nan Pòtoprens. Youn di lòt, 5 è 35 minit nan maten. Wi, bonjou tout moun. Bon madi deja Karayib FM. Avèk nou an liy, Madam Chrisnette Saint-Georges, toujou nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti. Tansyon tan l toujou nan men l. Bonjou, Madam Saint-Georges. Merci. Bonjour Bob C. Bonjour Guerrier. Bonjour Pierre Renel. Bonjour Rémy. Bonjour Grégory. Bonjour tout ekip la. Oditè, oditris Radio Caraïbes, byen avize, byen bonjou pou nou chak. Men kòman sitiyasyon la sou Atlantik lan pou jodi madi ki se 17 septanm, padon, 2019 lan. Nou gen yon ond twopikal ki ap prepare kò l pou l travèse zile Dayiti jodi an, sa ki pral fasilite aktivite lapli avèk loraj nan plizyè depatman nan fen aprèmidi an ak aswè a. Yon lòt kote, nou gen yon ti zòn depresyonè ke n lokalize trè lwen ti Zanti yo. sa ki kapab evolye an siklòn twopikal nan pwochèn 48 è k ap vini la. Swivan premyè previzyon trajektwa li, ebyen Ayiti pa ta dwe konsène pa evantyèl sistèm sa. Sepandan, Inite Idwometewolojik ap swiv atantivman evolisyon n pou l kapab kenbe kominote ayisyèn nan enfòme. Pou peyi Dayiti kot n ap pale a la, n ap leve ak yon tan k ap gen nwaj an pati, ap gen solèy tou, ap gen nwaj k ap devlope nan aprèmidi ak aswè, tanperati ap vire kò l pandan jounen an antre 32, 35 degre Sèlsiyis an mwayèn e l ap chite nan nwit lan antre 23 e 25 degre Sèlsiyis an mwayèn. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, aktivite lapli a ap rapousuiv nan fen aprèmidi an ak aswè a. Pou lanmè a, se prekosyon, zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak zòn kotyè sid. Solèy lan, li ap leve maten an a 6 è 38 e l ap kouche a 6 è 49 pou l leve demen maten a 6 è 38 minit. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye ekip lan, oditè, oditris Radyo Karayib. Nou swete n pase yon bon madi. Randevou pa m ak nou pou enfòmasyon meteyolojik yo, se pral sitou demen mèkredi an. Bòn jounen! Premye Okazyon se premye jounal peyi a. Premye Okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an. Mèsi, mèsi bokou madam Chrisnette Saint Georges. Ale an pè anba pouvwa Bondye lavi an. Prekosyon est toujours de mise hein. Lap pwoteje w, wap pase yon bon mardi. Epi nap mande l pou l mete w a dispozisyon n demen mèkredi an pou twazyèm edisyon n pou semèn sa a. Bon mardi tout moun! Sa yo k nan Pòtoprens, ki nan peyi Dayiti, goumen jan w konnen pou fè madi sa a yon bon madi pou ou. W ap pase yon bon jounen ak nou sou Karayib. Ann al wè kouman lari Pòtoprens ye avèk 4 pa 4 la, Mackenson Remy PR. Wi, se premye minit yo, premye mouvman yo ki pral bay nou yon ide de kòman jounen an li pral pase, jodi a aprè jounen kote aktivite yo te paralize. Jis avan nou rejwenn Mackenson Remy, atansyon moun k ap fè zòn Poupla la, pridans, piske yo atire atansyon n sou prezans yon gwoup jèn gason ki kache, k ap tire wòch an direksyon wout la, men avan sa, yo t ap fouye moun ki t ap pase. Mackenson Remy, ou nan lari Pòtoprens, se ou menm ki pral di nou kòman Pòtoprens ak zòn ki sou kote l yo reveye dan lansanm maten an. Bonjou 4 pa 4, bonjou Pòtoprens. Bonjou Pierre. Chrisnette, bonjou Fat, bonjou tout moun, se yon plezi pou mwen pou m retwouve n maten an pou n konnen kòman lari a ye. Ebyen, diferan kote nou pase, sikilasyon an li menm li toujou paralize anpil zòn kote nou deja siyone. Nan Petyonvil, kote n derape maten an, nan zòn mache Kokoye avèk mache Telele, se sèlman 2 machin nou te remake k ap met atè, kòm dabitid pa t gen anpil machin. Men sepandan, nan Petyonvil, tout bagay kalm, pa gen kawotchou k ap boule, e twonson an li menm li netwaye ayè reswa. Motosiklèt bò simityè a, yo la y ap asire transpòtasyon moun k ap pase nan zòn nan. Soti Petyonvil, nou pase pa Dèlma, ebyen, tout bagay nan Dèlma yo menm yo poze maten an, sof ke gen kèk kote gen kèk kakaj barikad, men aks prensipal Dèlma a li debloke, pa gen barikad ladan l, sof ke gen kèk kote gen anpil wòch e nan Dèlma ki potko fin netwaye. Dèlma 48 kote ki te bloke ayè, li debloke pou maten an anba gwo netwayaj. Men sof ke m toujou remake gen kèk fatra tou sou twotwa nan Dèlma. Dèlma 42, tout bagay nòmal. De twonson Dèlma 42, nou pase e nou vire bò Mè Boudon, nou al moute Kanapevè. E nan ren mòn Kanapevè a, kòman sa ye? Maten an, nou moute mòn nan kareman e nou ale jiska Petyonvil, pa gen pwoblèm pyès. Si w ap soti Kanapevè pou desann jiska Santrevil, ou kapab moute, ou kapab desann. Maten an, mòn nan sèk kou kepen. Ayè n te pèdi kontwòl mòn nan, men pou maten an la, mòn nan sèk kou kepen, pa gen pwoblèm pyès. E genyen bakòp Kanapevè a ki pran sa an chaj, e yon bakòp ki standby nan mòn nan k ap veye. Nou desann de Kanapevè a Channmas, e sof ke nou remake anpil fatra, anpil kote nan Pòtoprens, nan Pòtay Leyogàn, gen anpil moun k ap tann machin, men pa prèske gen machin, gen sèlman kèk grenn machin ki t ap eseye chaje pou ale an direksyon de Dèlma. Men yo pa anpil. Moun yo anpil, yo trè nonbrez nan Pòtay Leyogàn. Men soti Pòtay Leyogàn rive jiska mache Pwason, e jiska la Marine Haïtienne, ou kapab ale san pwoblèm, aks prensipal la, wout nasyonal nimewo 2 a, pa gen barikad, li debleye. Lapolis mobilize sou tout wout la. Maten an, nou te remake plizyè bakòp lapolis, e nou te remake kòtèj etidyan wo grade yo menm ki t ap moute desann nan santre vil la. Nou vire nan Dèlma 2, mesye beton yo, yo toujou la, yo standby, y ap tann pou y al nan aktivite yo. Mesye beton yo ki mache, men pa gen machin, toujou nan kafou Dèlma 2 a. De Dèlma 2, nou vire sou wout nasyonal nimewo 1 an. Wout nasyonal nimewo 1 an trè sal anpil, anpil kakas wòch ladan l, e kakas kawotchou ki t ap boule ayè nan wout nasyonal nimewo 2 a. E nou vire sou wout ayewopò, se la nou pral kwaze avèk sa nou rele Bebe Boy avèk ajan BLTS yo, yo menm ki standby k ap vire won nan zòn sa yo tou. Nan kafou ayewopò gen gwo dispozisyon lapolis. E nan sou wout ayewopò a gen gwo dispozisyon lapolis ki pran pou akonpaye popilasyon an. E nan kafou ayewopò tou, genyen bakòp kafou ayewopò a avèk PF la ki mobilize pou akonpaye popilasyon an. Men nan kafou ayewopò, moun yo mache ap tann machin, plake machin, sof ke yon taksi nou wè k ap eseye chaje pou ale an direksyon santrevil, vè sa li menm chita, li pral travay avèk jile reflèk li nan kou l. Monchè, kòman sa ye? Depi a kilè w la? Nou wè se kèk ti grenn machin, pa vrèman gen transpò piblik. Kote w prale pou maten an? Bon, m pral Lakouwòn depi yè pou m al travay pou m jwenn machin m pa ka jwenn maten an m leve pou m ale. Kounya la m poko ka jwenn machin m ka ale non. Donk se nan zòn ou abite e kote w soti pou vin tann machin la kafou ayewopò? Soti nan Kotada. A, ou sot tou pre a? Wi. Donk ou menm tou se menm mouvman, w ap tann machin pou al travay? Wi, m ap tann machin pou n al travay. E depi a kilè w la kafou ayewopò? Ou poko janm ka jwenn machin? Non. Lè misye pral nan aktivite, mon frè kòman w ye? Se ki kote ou pral nan aktivite, kote w soti? Mackenson Remy, mwen soti vrèman e Nazon, nan blòk Kriswa yo mwen soti. Mwen pral travay akote de Akayè. Depi yè m pa ka jwenn machin a no jou. Vwala, e sitiyasyon an li paralize o nivo transpò piblik, medam sa yo pral nan aktivite. Bonjou medam, kòman nou ye? Nan ki zòn nou soti? Radio Caraïbes FM kontan pale avè nou, kote w pral la pou maten an? Mwen soti Waf Jeremi, mwen pral Jorèl Bajamen. Kòman Waf Jeremi ye pou w te rive la? Bon, m te pase anpil difikilte paske a pye m pa kit la pou m rive la, pou m rive Jorèl Bajamen. Nan zòn sa a, yon sitiyasyon ki ka mete bab pou bab jij Mesquer Julien avèk majistra. Popilasyon an akize jèn gason sa yo kòmkwa l ap travay pou jij Mesquer Julien, yo mande pou lapè kapab tounen nan Lagonav. Abitan Vivi Michel plenyen, yo gen 3 jou depi pa gen kouran, yo mande pou EDH kapab rezoud pwoblèm sa a pou yo. Epi nan Santo 17, abitan yo rele anmwe akoz yon ekip jèn gason k ap ransone popilasyon lè gen mouvman. Se peye pou peye epi yo leve barikad pou pati. Popilasyon an mande pou lapolis pran kontwòl sitiyasyon sa a. Polis palmantè nan chanm depite a mande peye yo aryere epi peye yo ti kat la. Epi gen abitan Milavwa 51 ki plenyen akoz de wot tansyon ki riske tonbe. Yo mande pou EDH kapab jere sitiyasyon sa a. Pwofesè nan Mapou mande ministè edikasyon nasyonal peye yo aryere salè. Yo nan sitiyasyon difisil. Abitan Kwa dèpè nan Lewogàn plenyen akoz yon ekip enkoni ki anvayi zòn sa a. Yo mande pou lapolis pran kontwòl sitiyasyon an. Abitan Matisan 7 mande pou kapab veye nèg Gran Ravin k ap pran vin ransonnen moun epi sezi kay moun nan zòn nan. Yo mande pou lapolis pi vijilan. Epi abitan onzyèm seksyon Gwo Mòn plenyen akoz vòlè bèt, e moun k ap vòlè bèt epi fòse yo rache yo vann yo lapoula. Yo mande pou otorite yo kapab jere sa pou yo. Epi abitan nan plastik di yo pa gen sinyal natcom nan plastik se nan Latibonit. Men pa janm bliye nimewo lapolis se 114, nimewo can, Sant Anbilans Nasyonal se 116, nimewo DINEPA se 59 59. Deja bon madi sou Karayib FM. Bon madi ak nou tout ki avèk nou maten an pou dezyèm edisyon jounal Premye Okazyon, jounal Gran Boulva pou semèn nan. Mackenson Remy sot fè wout pou nou, li klè pou nou kwè li la aprè n fin konn ki tan l ap fè jodi a. Nou gen plizoumwen yon ide sou kijan nou reveye pou maten an. Donk a nou menm pou n chwazi kòman nou pral demare jounen an, men aktyalite a e imaj Mackenson sot dekri pou nou la montre yon Pòtoprens kote li ankò difisil pou aktivite yo reprann, se pa toujou dekò abityèl la nan lè sa. Donk Mackenson Remy sot dekri yon Pòtoprens ki toujou poko ka remèt li de dènye jounen kote tout aktivite yo te paralize e maten an ankò vil la afiche imaj yon zòn dezè nan anpil nan zòn yo, prensipal aktivite yo nan sektè transpò a toujou pa reprann kòmsadwa e malgre lapui ki tonbe yè swa sou kapital la ki yon ti kras lave wout yo ki te bare nan plizyè zòn ak barikad jiska maten an, toujou genyen tras wòch, pye bwa ki bare wout yo, donk sikilasyon li leve ankò difisil maten an mesye. Wi, lapli sa son soulajans paske Granmèt la li menm. M pa t wè sa Ayiti fè, Granmèt la toujou, pa konn Granmèt la fè toujou kite yon lanmou soude sou Ayiti konsa. Dèfwa ou konn panse Ayiti pèdi rega diven an, men Granmèt la toujou ap epanye nou, li toujou ap voye dlo pou nou. Paske lapli yè swa a, monchè, li itil peyi a. Li itil peyi a, paske depi yon moun ta fin gade lapli sa a, si w ap plede sal wè Granmèt la ap lave, e Granmèt la gen yon mo pou Ayiti. E se grenn espwa sa a m gen, fò m rete toujou, men sa, tout nèg ta fin pèdi espwa nèt, ou konprann? Donk lapli yè swa a, li byen rive. Li byen vini. Donk, nou derape pou yon lòt jounen. Yon lòt jounen, jounen madi. Men pa bliye ke tan an gen yon ti bagay ladan li. Donk, ki kapab ban nou de fòt pli, doraj. Donk, moun ki pa t gen anyen lakay nou, pa ret chita paske pa ta vle vye van, vye lapli vin kwense nou met sou sa nou ye deja. Sa fè m di nou leve al zawote, chèche kote yon bagay ye pou nou mete lakay nou, paske Madam Chrisnette Saint Georges di les prochaines heures yo pap tèlman dous akoz de fòt pli e doraj ki kapab rive sou Ayiti, Pòtoprens an patikilye. Sur ce, n ap di bon madi tout moun, nou kontan pou nou rejwenn nou, mwen m toujou di w ke Depi gen wout, n ap jwenn mwen. Depi pa gen wout, mwen se nan tèt mòn m ap sòti pou m rive la, sot an pwovens pou m parèt la, li pa dous. Donk, Granmèt la poko mete nan men nou, w konprann? Benediksyon l lage sou foukan, li poko lage l sou nou. Paske foukan pa gen tan pou l priye, gen de benediksyon mwen k ap tonbe sou li, bagay sa fè m sezi. Dèfwa Bondye w pa ka fin konprann li. Dèfwa ou anvi mande Bondye kèk esplikasyon. Ou konprann? On nèg kou Foukan, li pa gen tan pou lapriyè. Bon, l gen bagay pou l pase anlè. Men Bòb k ap priye, yon pil moun ap plede di m y ap priye. Moun yo genlè ap ban m manti tou. Moun yo genlè son manti avè m. Se pa de twa sè k ap plede rele mwen, priyè an Giyàn, priyè Matinik, priyè Gwadloup, priyè ap fèt pou mwen epi m pa ka gon bagay m pase anlè tou. Mwen m pa ta vle manke pèp la yon jou mèt. Non, ou pa pi mal, ou pa pi mal pase sa. M pa pi mal pase sa, men pa gen zèl. Pa mete m nan pa pi mal. Pou atè a, m gen mwayen pou atè. Bondye beni w, Bob. Wi, Bondye beni mwen, men kan kèk nèg menm gen tan menm pou yo lonmen non l, yo menm y ap vole anlè. Sa k gen m pa ka pran elikoptè pou m annik pi m pase la 5 minit m rive m jwenn nou la. Hein? Ki mal m fè Bondye? Pa ka la gon vye grenn elikoptè nan men m, epi, si Bondye ban mwen elikoptè, peyi a ap gen mwens kòb k ap depanse. M ap dwe prezidan li a bon mache. Mateli pral yon kote, m di w men pran elikoptè a bay yon bagay. Bay patisipasyon, bay, bay. Ou pa t ap bezwen fè pran eskòmòtè a pral lwe Sendomeng, ap vin koupe kou moun yo Men pou sa w pa swete se peyi a menm ki gen elikoptè a, Leta ki gen pwòp elikoptè li. Li te gen deja, te gen deja. Non, se ou menm ki bezwen elikoptè a pou lwe Leta. Nou te gen avyon, nou gen tout bagay. Bon bann nèg k ap mayi moulen kò yo la k pòz gwo kandida, yo gen vis avyon yo nan pòch yo. Gen yon pil nèg yo demonte, yo vann yo pyès pa pyès. Nou te gen deja, nou te gen deja, yo vann li. Donk mwen si m gen youn, sa vle di m ap redui depans lan, redui depans lan. Sa vle di ke, bon, ou poko janm konnen. Tout an tèt poko koupe gèrye. Wi, nou espere met chapo. Met chapo, ou konprann? E, kòman fanm nan rele a? Mwen, m son, kòman, m son koupè ayisyen. Son Anderson koupè ayisyen. A wi, e pa se an Ayiti m ye fè m pa ka fè dega koupè ap fè a. Kouman dam nan rele a? Oprah, Oprah. M son Oprah, m son Oprah. M son Oprah. Kouman m fè se nan lari moun ap plede konble. Epi sa k pi rèd la, se bay m ap bay. Anvan yo vin konble, vin ap pran, vin ap pran, vin ap pran. Dèfwa rete kote Bondye fè w vedèt, ou anvi poze Bondye kèk kesyon. Ou konprann? Wi, wi, wi. Imajine w, m ta gen 10 pousan nan sa m ap fè nan la a, m t ap fè l nan yon lòt peyi sou latè. Gen kote m ta met kòb. Gen kote m ta met kòb. Lè m pale de elikoptè, moun pa ta dwe ap sezi. Men paske isit, lè Bob pa la, jounal la pa gou. Paske isit, mèt la. Kouman Oprah fè gen tout bagay sa nan men l? Koupen gen tout bagay. Epi Bob menm, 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 menm nan trennen. Paske gen de kote, yon foutbolè ayisyen. Bon, gen ti bagay nan men w tou. Donk nan nivo pa w. Ayiti, wi, menm jan boujwa isi. Yo ta di se boujwa an goud, pa vre? Se milyonè an goud. M satisfè, men konesan, aprè 25 an bèk fè, yon radyo ap plede pran pri patou nan lemond, mèt la. M te dwe gen yon zòn, y annik di zòn sa e zòn Bob se. Ou konprann? Bobs's Corner. Men konplèks, konplèks Bobi, konplèks Bobi a, se konplèks Bobi. Se nan plan sa. Bobi a fè fò, zanmi. Men wi, m pa konprann konsa. Mesye, aktivite yo te paralize seryezman nan kapital la, nou konnen Pòtoprens an danbang, jounen yè lendi an, 16 septanm 2019. Lari an bloke, kawotchou ap boule toupatou, majorite enstitisyon piblik kou prive rete ak pòt yo fèmen. Pwotestatè yo t ap egzije depa prezidan Jovenel Moïse, ki daprè yo pa an mezi pou dirije peyi a. Rate gaz, ensekirite, kòripsyon, lamizè, se kèk nan prensipal revandikasyon pwotestatè yo. Nèspa Reginald Remy? Kawotchou ap boule tribò babò, elèv ap kase tèt tounen, enstitisyon piblik kou prive fèmen pòt yo. Nan prèske chak kafou, yon ti gwoup moun nan lari ap fè pase revandikasyon yo. Se ak vizaj sa a peyi a leve, jounen lendi 16 septanm 2019 la. Pwotestatè yo ap egzije san kondisyon depa chèf leta peyi a, prezidan Jovenel Moïse. Nou pa ka rejiste ankò. Kous machin, jounen jodi an, moute 100 goud nan kapital la. Se tout timoun anndan peyi a, ke pou yo ta fòme edikasyon, ke nèg yo fòme gang pito anndan peyi a. Nou menm jodi pèp la ki pran lari an, nou mande depa Jovenel Moïse san pèdi tan. Nou mande pou misye kite palè nasyonal pou nou tanpri souple. Se pèp ki te bay pouvwa, lè pèp la rejte w fò asepte pèp la rejte w. Rate gaz peyi a ap konnen depi kèk semèn se prensipal kòz jounen paralize a. Ak mouvman sa a konsène yo pa deside kanpe nan wout. M se papa 2 pitit, m vle travay, m pa jwenn travay, m gen metye, m pa jwenn anyen. A Jovenel, jodi a, pa gen wout pa bwa. Jodi a, menm yon zanmi w ki gen yon motosiklèt, li konn soti, li ba w 50 goud pou fonksyone. Jodi a, pa gen gaz, pa gen anyen pou l travay. Gade ti malerèz yo. Yo ta al chita nan mache a pou yo vann. Pou mwen sa nou fè a, pou retire Jovenel Moïse, pou retire Martine Moïse ki vòlè yon pakèt kòb, katalòg sa yo vòlè yon pakèt kòb. Yon mouvman ki gen plizyè koulè, daprè deklarasyon pwotestatè yo ki evoke divès lòt revandikasyon yo genyen. Mouvman an se pa sèlman pou gaz. Se pou lavi chè, koripsyon k ap taye banda, ensekirite planifye pa Leta a menm. Peyi a pa gen pwoblèm premye minis, solisyon an se depa Jovenel Moïse daprè manifestan yo ki mande yon ankèt san paspouki sou premye minis Fritz William Michel. Nèg kabrit la, pou l jwenn 500 mil dola pou l ap mache bay senatè pou vote l pou l vin premye minis. Lajan sa a, kote l jwenn li? Se pou lajistis ta arete lajan ameriken likid sa l jwenn pou l ap mache bay senatè yo pou yo vote l la. Se pou DEA ta mennen ankèt pou li pou konnen si misye pa nan dwòg. Kote misye jwenn lajan sa a l ap mache distribiye a? Pandansetan, lopital jeneral, ou pa ka jwenn yon adezif pou yon pasyan. Ou pa ka jwenn yon lit sewòm. Si w wè eta lopital jeneral. Nou menm nou di nou pa nan gouvènman, peyi a pa gen pwoblèm gouvènman, sèlman gon chèf leta nan tèt li ki enkapasite ki pa ka dirije yon peyi. Nou mande depa Jovenel Moïse san pèdi tan anndan peyi a. Ensekirite, lavi chè, lamizè, koripsyon, tout pwoblèm sa yo dwe rezoud daprè deklarasyon sitwayen sa yo ki mete an kesyon reouvèti klas la nan yon sitiyasyon parèy. Kòman ou ta fè konprann pou w di lekòl ouvè pandansetan moun pa ka travèse al Matisan la? Moun pa ka sot Kafou pou vin anba lavil la? Machann nan Kwabosal la se mizè y ap pase anba gang ame k ap toutan k ap vide atè, k ap pran machandiz yo, k ap pran lajan nan men yo. Yon mouvman ki pap kanpe nan wout daprè plizyè gwoup ki pa deside kite beton an toutotan revandikasyon pa satisfè. N ap voye yon mesaj bay Jovenel Moïse, gade pran jodi a avèk demen si Bondye vle, koumanse mare pakèt pou al nan penitansye tèt dwat. Jovenel gon pakèt voum lajan Petro Caribe nan men l. N ap boule kawotchou, lekòl p ap ouvè. Bank bòlèt p ap ouvè, p ap gen mache nan lari a. Jodi a nou menm, nou gen pitit lekòl. Jodi a fòk gen mwayen ki kreye pou pitit nou al lekòl. Pou konbyen jou ankò aktivite yo ap rete paralize? Èske elèv yo ki deja pèdi yon jounen lekòl ap gen chans pou retounen madi 17 sektanm 2019 la? Yon kesyon ki jiskaprezan rete san repons. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi, mèsi anpil Remy, donk ki t ap prezante n repòtaj sa a. Donk pèsòn moun pa ka rete pou di ke ou pa konsyan ke pwoblèm sa a li koz anpil moun viktim. E se la ke nan jounal lan m te fè, m te sone siyal lan, sonèt dalam sa a nan zòrèy otorite yo pou m di yo pran responsabilite yo. On leta ki fò, on leta ki gen otorite, li pa t ap rete bwa kwaze ap gade jan de dega sa yo. E sa fè lè moun ap voye imaj montre moun ki griye de moto ki t ap pot gazolin, mwen di w pi ta pral pi tris. E si se pa t laklèvwayans ke mwen menm mwen m te genyen, La culture de la prévoyance ke anpil nan moun k ap dirije nou yo pa genyen. Granmèt la ban m yon ti moso, m te kapab al frape dèyè yon pap padap ki pral Jakmèl, ki sou tout tèt li se bidon jòn ki mare gazolin. Yo pase devan komisarya, yo pase devan checkpoint, y ale. Epi poutan, gen yon galon ki manke sere anlè lan, k ap vide gazolin sou kò ti pap padap la. Èske gen nèg anba a k ap fimen k pa t rann li kont si gen gazolin anlè lan? Donk, m te wè n ap prale vè yon ekatonb. E sa k fè ke m te lanse ekri sa a. Bravo avèk komisè gouvènman Pòtoprens lan, Paul Eronce Villard, ki pran responsabilite l kòm komisè di gouvèneman. Men gen de kòmantè m wè moun ap fè, se de kòmantè trè malsen. Afè pou w di ke pou kòman fè komisè gouvènman ap arete moun k ap vann gaz nan lari, epi l pa al Vilaj de Dye al arete nèg k ap vòlò kamyon gaz. Lè w asimile yo konsa, kisa pou n fè? Tou kite peyi an nèt, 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 tout kwen w pase, tout koridò w pase, tout enpas ou pase, se gazolin. Ekoute Guerrier, n ap viv nan yon sitiyasyon tèt chaje. Mande Dye mil gras padon. Tout koridò, tout ti kwen, tout ti zòn, gon bidon gazolin k ap dòmi anba kabann nèg la wi. Depi nèg la gon moto sou galri lakay li, li gon bidon jòn gazolin k ap dòmi wi. Imajine yon etensèl, moun ap boule fatra, yon etensèl pran nan kay sa. Se tout zòn nan k ap boule wi. E sa fè m te gon grand enkyetid pou Pòtoprens yè. E lè m ap tande mesye mega yo, pwofesè Fleurantin, Jenica, m ap tande yo, m te enkyè pou yo. Paske nan moman y ap di moun kòman lari an ye, vi yo menase. Paske nan ri Panamerikèn nan, bò Kwen Dò restoran, otèl, 2 ponp gazolin, anba ponp gazolin nan anfas Oasis la, nèg y ap boule kawoutchou anba ponp gazolin nan wi monfrè. Anba ponp gazolin nan wi, nèg y ap boule kawoutchou wi. Mesye yo anlè y ap bay imaj e kòman lari ye. Mwen menm m wè yo te menase. Nou pa konn sa sa vle di, lè yon dife pran anndan yon ponp gazolin. Tout moun a yon bidon, tout moun a yon vèk yon bagay. Gen de kòmantè m pa gen pwoblèm pou nou fè yo, men nou fò n chwazi bon moman pou nou fè yo. Mwen menm, m gen de moun ke m konnen ki an kontravansyon nan afè bagay gaz sa yo, ki jwenn arestasyon yo. Se vre ke gen bagay ke m ka fè pou ou, gen kèk demach ke m ka fè, men donk, se pi move bagay pou nèg pa al twouve w jounen jodi an, pou al anba men lapolis avèk lajistis, poutèt ou te gen dwoum gazolin, ou te gen kamyon ap vann gaz an kachèt. Paske, otomatikman ou vin parèt kòm yon nèg k anfas sistèm nan, k anfas rejim nan. Leve kanpe sa a, ki sa k fè l fèt? Byen ke yo vini yo makiye li, men si pa t gen kesyon gaz la, li pa t ap pran jan l pran. Paske Guerrier, lè w gade vrèman, konbyen moun ki gon fristrasyon nan sosyete an, nèg lan fè 5 an l ap peye yon ti machin li fin achte. L achte yon galon gazolin nan men yon nèg pou 1000 goud, epi l mete l nan machin nan. Li kraze, li kraze kòman, ponp machin nan. E gen de machin, e pa sèlman sou ponp lan l ap fè efè. Machin sa oblije kanpe. Li pral oblije fè yon prè, fè yon lòt aval nan travay li ankò pou l al kòmande pyès sa a pou l mete. Se mechanste. Ou pa kapab, ou pa kapab achte yon bagay, ti bidon an, 5 galon an, li koute w 1000 goud. Li koute w 1000 goud. Ou, sa k pi, sa k plizoumwen me, ki pa twò twò mechan nèt lan, li fè l koute l, li menm, li fè l koute l 5000 goud. Èske w konprann sa m di w la? Li vann li a 1000 goud la, e sa k koute l 1000 goud la vini l 5000 goud. Anpil nèg ki kite gwo biznis yo pou antre nan afè gaz sa a wi. Ou konnen se konsa bagay sa ap fèt. Y al fè biznis sa a. Gen polisye k ladan li. Gen polisye k nan biznis lan. Tan ban m di w, lè nèg sa a vann on moun bidon, 5 bidon an pou 1000 goud, 1000, li achte l pou 1000 goud, li menm li vann ou li pou 5000 goud. Moun k achte l 5000 goud lan, sa w konnen l al fè? L al fè 5 bidon an bay 10. Li bouyi grenn zaboka. Li bouyi grenn zaboka, l achte towo, li vide, li fè yon melanj, li fè l ba l 10. La nou gen pwoblèm moun nan peyi a. Se ke devan yon sitiyasyon konsa, yon peyi ki gen leta, leta pa ka rete bwa kwaze. Se Aristote ki dizè, Platon est mon bon ami, y a pas de doute, mais la vérité m'est plus chère. Ou konnen mèt se papa m y arete k ap vann gaz sa a an kachèt, ki pran yon kamyon gaz, mezanmi, olye l al mete l nan yon ponp, l ap vann moun pa dwoum. Ou mèt ke se papa m, m ap kite l fè 2 jou avan m fè yon entèvansyon pou li, wi. Paske, kisa l vin fè? Ou vin anfas rejim nan, kòman m fè di w anfas rejim nan? Ou vin koz on rate, ou èske w konprann sa m di w la Guerrier? Otomatikman demand lan anpil, pwodui an ra, vin gon rate. E depi gen rate, ap gen mekontantman. Depi gen mekontantman, ap gen soulèvman, pa vre? E soulèvman an, nan bengonn kiyès li prale? Nan bengonn Jovenel. E donk, lè yo vin arete w nan yon kondisyon konsa, e menm jan jij lan te di a wi, lorsque le gouvernement est intéressé dans une affaire et on amène devant moi un prévenu, je ne suis plus un juge de paix, je suis un juge de guerre. Donk, yon nèg y arete nan kondisyon sa, ou tou pase kòm yon nèg ki anfas pouvwa a. Ou pa dakò avè m? Paske se ou k koz rate a. Se ou k koz rate a. Nèg ki vin ak pikòp li an, ki plen pikòp lan, pil dwoum, pil galon. Alò e konsa l plen li, pou l al met nan lopital li plen nan. Li plen pou l al revann. Donk, lè l nan yon sitiyasyon konsa, e tou l gon teknik li fè l tou. W ap wè ponpis lan plis bay zye dou avèk nèg k ap plen a pikòp lan. Paske m te ba w imaj la, m regrèt m pa t gentan fè ti videyo a, e lè m fin ale, m di gade yon videyo m pa fè. Wè l kite moun yo nan liy nan, li fin plen pikòp la pou nèg la. Ou wè danje a? Yon pikòp ki pral pran wout nasyonal avèk yon bann 5 galon ladan l. Nenpòt eklatman kawotchou, nenpòt kote l al frape nan nenpòt poto elektrik, esplozyon. Li plen nèg pikòp lan. M kwè misye te gen prè de 25 ou 30 ti 5 galon sa yo nan pikòp la. Li plen tout ba li, ou wè nèg pikòp la ki desann li pran kòd li pou l ap mare galon yo pou l fè wout nasyonal lan. Epi lè l fini, l di moun yo tann. Moun yo ap goumen dèyè a wi. Li di yo tann. L ale devan, li fè pikòp la avanse, mètdam nan. Epi l al bò kote l lan, gon manou ala manou bay. Alòske m wè nèg pikòp la gentan peye misye. M peye misye, m wè misye ap konte kòb la pou l klase l. Epi l al kot nèg pikòp la, e pa kòb la k manke. Epi yo annik ba li, epi l gon vye bagay 4 baf sou li, sa nèg pikòp la ba li a, li lage l. Li lage l nan dezyèm etaj anba, epi l tounen vin vann. Sa vle di ke tout lè nèg pikòp sa vin demen maten, Guerrier, ou menm ou nan liy lan w ap fè bon 300 dola, e nèg pikòp sa vini, y ap bay nèg pikòp la, si genyen, w a jwenn 2 galon. Wi. Ok. Iresponsabilite Leta. Wi. Bon, nou fon ti pale avèk Azenor ki li menm Wi, pèdi madanm li nan menm sitiyasyon sa. Ki te ansent. Li di se prèske konsekans pwoblèm gaz la, paske doktè yo dèfwa ap di fò y ale, pa gen machin. Wi. Azenor, kòman nou ye? E mwen salye w Guerrier, mwen salye w Bob, e ansyen direktè mwen ki nou fè yon bann tan ansanm nan près la, nou pase yon pakèt karyè, yon pakèt mati. Ke m te direktè nan Megastar, se sa? Megastar? Pierre Runel, e nou fè yon pakèt moman tou 2004, moman di nan peyi a, nan près la. Wi, wi, se nan Megastar, wi. E Azenor, Azenor. Pou kouraj, alo? E se nan Megastar m te direktè. Wi, wi. Ok, dakò, se vre. Radio Megastar. Se sa. Ou pèdi madanm nan, Azenor? Wi, mwen salye Pierre Renel tou, ki fè yon pakèt tan avèk mwen nan près la. Nou pase yon pakèt karyè move moman. M salye nou tou pou kouraj nou, m wè nou pa lage m depi apre dram nan. Nou pa sispann nou rele m pou nou ban m kouraj, sitou konfrè mwen Guerrier Dieuseul. E se nan menm sitiyasyon sa a tou, mwen menm m vle fè entèvansyon pa m nan maten an. Antanke jounalis peyi a ki travay anpil pou peyi a te ka chanje, malerezman pa gen moun, n ap di pa gen moun nan peyi a. Donk, sela ve di ke madanm mwen madi li gen tranche. Mwen mennen li lopital o Fatma pou l ale akouche. Men etan done ke l te fè sezaryèn deja, doktè te di li pa gen posiblite pou yo kite l pouse pitit la, y ap fè l sezaryèn. Vrèman vre, Bob, nou rive lopital la, madanm nan rive lopital la, nou rive depi zòn 6 è nan maten. Depi 6 è nan maten nou rive lopital la, e bon, nou chita, e nou pa ka jwenn doktè. Li 8 è, 9 è, 10 è, pa ka jwenn doktè. Men kounya la epi, e lè m rele madanm nan, e lè m di madanm, m di madanm nan, ebyen cheri, e nou pa gen pwoblèm lajan, E prefere ke si ke ou pa kapab fè sezaryèn nan la, an prefere an kontakte yon lòt lopital. Epi vrèman vre, li pa aksepte paske li di li te fè yon premye sezaryèn la deja, l ap rete la. Epi vwala ke lè l pa wè doktè toujou, kounye a kòmanse fè move san, li kòmanse kriye paske doulè a. Wi, wi. Vwala mwen menm, mwen te gen kontak direktè jeneral la, m rele li, m fè l pa, konprann? Epi li vrèman fè yon entèvansyon. Apre kèk è de tan, epi yo rele l nan sal doperasyon. Vwala, zanmi oditè, nou gen yon jounalis k ap esplike nou kòman li pèdi madanm li ki ta pral sibi yon operasyon chirijikal a la sezaryèn akoz doktè pa gen posibilite pou vini, pa gen gaz. Donk, wi, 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 Azenor. Donk, wi, jan m ap esplike nou an, e pou nou wè ke kote ke nou pa gen peyi, jodi nan peyi an fini, bon. E madam nan fin fè sezaryèn nan vre depi anviwon midi, midi 1 è. Li fin fè sezaryèn nan, sezaryèn reyisi. Ok, sezaryèn reyisi, jiska prezan men bebe a lakay la la. E madam nan li dòmi, li leve, mwen menm m al wè l. Men sepandan vin gon pwoblèm aprè sezaryèn nan, a chak fwa ke yon doktè vini sou li, sa te konnen p ap pa gen doulè. Se direktè jeneral la, kòm mwen gen anpil respè pou li, konprann, ou ki se yon bon kè tou. Donk, li toujou rele pou fè yon medsen al sou li. Konprann? Pou fè yon medsen al sou li, vrèman vre, toujou fè entèvansyon, li voye yon medsen sou li, menm si pa vini a lè vre, paske doulè a twòp. Ok. E, bon, E nan mèkredi aprè midi, men m te vin al dòmi lakay mwen nan madi paske li kite 4 jèn fi nan men mwen. E nou konnen peyi a ensekirite, m pa ka al nan lopital la avè yo. M oblije kite pi gran pitit m nan ki fèk fin fè filo ane a la lopital la la avèk grann li lopital la avè l, mwen m al dòmi a lòt pi piti yo lakay mwen. Madam nan, bon se madam nan gon emoraji san depi 10 è di swa. 10 è di swa, epi yo pè rele m pou m vini, pou m ka rele direktè jeneral la pou ta fè yon medsen vin sou li, yo pa vle m vini nan nwit lan, pou yo fè rezistans, yo pa rele m, yo rele m nan demen maten bonè. Lè yo rele m nan demen maten bonè, epi m pran machin mwen, m ale Bòb, Bòb se pa pwoblèm lajan k tiye madanm mwen Bòb, paske m travay anpil, madanm mwen travay anpil, nou travay anpil Bòb, Guerrier kapab di w sa, nou tout, anpil nèg nan près la kapab temwanye. Kounye a la Bòb, Epi, lè m vini, yo di mwen, madanm nan gwo emoraji san depi a 10 è, doktè di fè entèvansyon e li pa 7 è, 7 è, e lè m rele direktè jeneral la. Sepandan, yon sèl bagay k ap plen nan lopital la, bon, e pa gen gaz, e ki vle di ke kou l fon lè, depi vann 1 è, 2 è, wè tout doktè oubyen tout enfimyè ap prese pou yo ale lopital yo, ap kouri pou yo rantre lakay yo. Donk, sa vle di ke ou pral wè, ou pral wè kote ke nou pa, non sèlman movèz fwa anpil nan doktè nou yo tou, ki, men vin koyenside avèk sitiyasyon peyi a. E 4 è de lapremidi, Bob, madanm mwen ap pale avèk mwen, 4 è, 5 è. Evite bouje, Azenò, evite bouje, Azenò, pa bouje twòp pou kominikasyon ka byen pase. Wi, Bob. Ou t ap pale avè l nan blòk 4 è de lapremidi? Wi, 4 è apremidi, m ap pale avèk li, li E a ki lè l mouri? Epi m chanje l, m vire l bò. Konprann? M chanje l, m vire l bò. E ki se zòn 5 è, epi mwen kòmanse gen doulè, m pa ka jwenn doktè. M pa konn kisa m fè. Kounye a la, pise yo devlope deja, m pa ka jwenn mwayen pou m al lòt lopital ankò. Kounye a, lè m pa ka jwenn enfermyè, kounye a m rele direktè jeneral la ankò, misye te fè an pèsòn vin nan lopital la, direktè jeneral la, podyab li menm. Li desann an pèsòn pou l vini. Lè misye vini, bon, ka a gentan anpire, depase, epi lè mwen, li di mwen, li rele yon anbilans pou mwen, m transfere l Pènamil. Vrèman vre, a bon ti tan. Kominikasyon an vrèman esansyèl nan istwa a. Dakò. Azenò. Kèk minit aprè. Epi frè m, kèlkeswa konsiderasyon an, e kòb wi Bob. E pa ti lajan non Bob m pa depanse. Konprann? Men pil medikaman yo lakay la la. Donk, kounya la Bob, epi apre ti tan, e li rele mwen, li di mwen, monchè, e malerezman, nou pa menm, nou pa di malerezman, nou pa menm konn moun. Li di wi frè m, e madanm ou mouri, non sèlman yo vin la avèk li twò ta, dezyèmman tou madam nan li fè eklanmsi, doktè pa wè sa. Konprann? Yo pa wè sa, se nou menm ki vin wè ke li fè eklanmsi la, e men malerezman li nan twò ta, ka pèdi. Donk, men nan ki peyi n ap viv Bob se, bon mwen menm, e, depi an 2003, 2004, dayè, e bagay ou konnen se ou ki te fè m, ou te direktè m, se ou ki te ap drese repòtaj pou mwen, ou te pran mwen pou m fè repòtaj, m ap travay nan peyi antanke jounalis, men se pa mwayen ou genyen, se renmen ou renmen peyi a, ou renmen metye a, epi jodi a la men sa rive mèt mwen la. E pou dènye bagay li te di m tou bon, e, Bob, nou pa mal, nou pa mal Bob, avèk Bondye nou pa mal, nou gen ti mwayen. Li te rele m, li te jis rele m, li di m Mati, Jan peyi a ye la, nou gen 4 Kominikasyon an pa. Wi, bon, Azenor. Yo te kidnape, apre kidnaping nan, jan peyi a ye la, Mati, m santi mwen pa kapab viv nan peyi a la. Wi, bon, Azenor, nou eskize nou, bò kote zanmi oditè yo, bò kote Azenor an patikilye, n ap mande l resevwa tout senpati radyo, televizyon Karayib, jounal tout peyi a an patikilye, ka Azenor a se youn nan pami latriye lòt ka nan sosyete a. Talè, bon, se maten an fineray la pral chante, jodi a 17, se a 7 è maten an, Donk Azenor te ap pale avèk nou, se nan legliz Batis du Calvaire d'Haïti, se sou wout nasyonal nimewo 1 an, anfas brasri Lakouwòn nan. Donk antèman Azenor Celestin Nelta ki mouri 11 septanm 2019 lan nan lopital Bernard Meuze ap chante, li te gen 41 lane. Donk se madam Azenor ki li menm antèman l ap chante maten an ankò, senpati. Si gen posibilite. Li mouri nan sitiyasyon konplike. Sitiyasyon difisil, pa vre? E pou l ale repoze an pè ankò, pa gen anyen k di antèman sa a ap ka chante. Pa gen anyen k di l ap ka fin chante, l ap ka ale pou y al depoze l on kote. Si yo bay chans, si yo bay chans pou antèman an chante, pou al depoze l, nou ta swete sa. Men zòn kote ou gen tan di m antèman ap chante an, non sèlman l ap gen mwens zanmi ki vin asiste li, èske w konn sa mwen di w lan? Ap gen mwens zanmi ki vin asiste l e pa gen ankenn garanti tou antèman sa ap chante ke moun sa pral repoze an pè finalman. Vwala. Vwala nan ki sitiyasyon ke n tonbe. Epi kadav sa, nou voye l dirèkteman bay otorite leta pou neglijans. Nou voye l tou, e nou dedye kadav sa avèk tout direktè ponp ki di yo pa gen gaz, men ki gen randevou a yon bann eskaladè, yon bann eskòmòtè chak inè, dezè di maten, pou plen tank pou yo, plen dwoum pou yo, pou al vann pou yo. Nou dedye kadav sa a avèk moun ki ta sipoze mete aksyon piblik an mouvman kont bandi e malandren nan sosyete an, ki depi l katrè beng, lapolis, tribinal fèmen, tout bagay fèmen, epi pa gon pèmanans ki fèt pou m ta jwenn yon ponp ki ouvri a dezè di maten, epi pou dè zanketè ap di mèt ponp lan, o ou pa t ouvè l lajounen papa e kounye a w ouvè l. E w konn sa mwen di w lan? Donk nou dedye kadav sa a pou yo. Chak moun sa yo, nou gon pati nan kadav la. M pa konn kiyès nan nou, si e dwèt pye n ap pran, si e bagay, nou chak gon moso pou nou kapab degiste. Chak moun sa yo, nou mèt pran moso nan kadav sa a, m dedye l pou nou. Dedye kadav sa a ak moun sa yo. Wi, menm jan gon jenn gason. Plizyè lòt kadav ankò. Wi, gon jenn gason nou wè ki mouri nan zòn Kafou, ke nou poko gen twòp detay sou li. Wi, n ap chèche plis detay sou lanmò jenn sa a. Wi, n ap chèche detay sou li, se yè. E yo ta akize lapolis nan lanmò sa. Donk, n ap eseye gade si n ta jwenn pòtpawòl lapolis lan sou sa. Men genyen komisè gouvènman Kwadèboukè a. Nan peyi serye, nan peyi serye, Azenò, byen ke se yon sitiyasyon konplike, pa gen ankenn bagay ki ka konpanse yon nèg ki pèdi madanm, ou pèdi pitit, ou pèdi yon pwòch, men nan peyi serye, e OFATMA t ap nan ti soulye batèm avèk lafanmi Ajenò. Se vre manman an mouri, ti bebe a rete, lòt timoun yo, etid moun sa yo, gen de bagay yo pa gen pwoblèm pou li ankò isiba. Men, sa w wè k pral fèt? W ap wè yo tchipe sou kadav la. Al fè yon aksyon an jistis. Se kòb Azenò ap gaspiye ankò. Men nan peyi k peyi, m di w, Azenò leve atè a. Bon n pale avèk komisè Maxime. Misye fè yon bèl, bèl, bèl kout filè wi, Maxime nan. Wi. Komisè, bonjou. Wi, mwen di w bonjou Guerrier, bonjou Bobsy, bonjou Pierre Renel. Donk, efektivman, m te vle fè yon entèvansyon an se ki a trè avèk sitiyasyon gaz la. E rapidman, mwen wè Bobsy li te gentan fè, gentan touche l. Ke pou m di nou konsa ke pwoblèm gaz lan, se pa ponp yo ki pa gen gaz. Mwen menm, mwen konstate menm te gen yon ponp bò lakay mwen ki ap vann gaz, gen lòt ponp ki vin fè presyon sou li pou di l fèmen, èske l p ap solidè ansanm avèk yo. Wi, wi. E de fèt, yè, m te antre an poupale ansanm avèk zanmi mwen, Villard, pou m di ke il fo ke nou pran yon desizyon, yon desizyon komin. Trè byen. E ou konnen pwoblèm ki vin genyen, Sè ke se pa Desizyon komin, sa vle di youn travay pou lòt. Youn travay pou lòt. Ou parèt la, si se ou, ou pa nan jiridiksyon, ou eskòmòte ap fè dega, ou kenbe l. Ou kenbe yo epi ou di, komisè kòm se jiridiksyon, vin fè swivi an. Komisè a di idèm, l ap pase Kwadèboukè, l ap pase nan jiridiksyon, li wè eskòmòtè k ap bay gaz 2 zè di maten, 3 zè di maten, li di, e, kanpe la! Epi, li rete, li ranpli fòmalite, epi l rele w ou menm pou w vin fè swivi a fò w. Se nan sans sa a travay de komen akò a, pa vre? Efektivman. Kòrèk, kòrèk. Epi dezyèmman tou, ke nou di ke se pa sèlman les commissaires du gouvernement ki pou kwape dezòd sa. La popilasyon viktim. Pa egzanp, nou genyen osi le ministère du commerce. Paske sa ki konsène, paske ponp yo, tout ponp yo, yo kwafe pou yo fonksyone, se sou lidèchip de règlement du ministère commerce. Donk, si ministè komès li menm, li pa fè travay jan ki pou l fè l, donk nouzòt antanke komisè, nou p ap kab efikas nan travay ke n ap fè a. Trè byen. Okontrè, se ministè komès ki dwe atake ponp sa yo, epi ke lè komisè oubyen lè pakè, yo t ap aranje yo pou yo akonpaye li pou ke le travay li fèt jan li dwe fèt. Gen dè enspektè ke ministè komès genyen la menm pou sa. Poukisa ke yo pa voye e enspekte ponp sa yo? Otomatikman gen yon ponp ki fèmen epi gen gaz ladan li, epi yo pran dè sanksyon sevè. Ou mande l de ki manigans. Kòrèk. Donk se sa ke nou te antann nou pale pou yo fè yon pwen près pou bay yon iltimatòm avèk tout mèt ponp pou yo di ke ouvè ponp yo pou yo vann gaz la. Se sa. Otomatikman ke yon ponp fèmen, yon enspektè li analize, li enspekte ponp sa, li wè ke ponp lan gen gaz ladan l, suivant les règlements du ministère commerce, pou yo pran dè sanksyon e ke lè pakè, sètadi Pòtoprens, Kwadèboukè, ebyen pou nou kapab akonpaye yo nòmalman pou sa ta kapab fèt. Trè byen. Epi tou komisè, nan menm nòt sa a, pou nou anbe, komisè, pou nou anbeli nòt nou an, kouwè m te di avèk komisè Paul Léonce Villa, nou entèdi vant nan dè resipyan an patikilye, Avèk la sèl eksepsyon, Guerrier, ou gen dwa, ou te an pàn, ou vini, ou se yon chofè, ou vini avèk lisans ou, machin mwen an pàn, m gen nesesite pou m retire machin nan kote li ye a, yo ba w yon 5 galon, w ale, epi kounye a w a vini nan ponp lan pou vin fè gaz ak machin nan. Afè ap bay nèg dwoum gaz, de sesi sela, ou fin a radòt sa. Ou konnen nèg la se yon lopital l ap jere, li se kòdonatè yon lopital, li se direktè jeneral yon lopital, apa Sent Kwa te manke kanpe la, si m pa met pye m nan dlo. M t ap gen lòt madan Azenò sou responsablite m nan Leyogàn, men kòm pitit Leyogàn, m met pye m nan dlo, m chèche yon jan pou m alimante Sent Kwa. Moun nan vini, li se responsab yon lopital, Li vini, li esplike avèk papye l, ebyen li ka voye yon machin espesyal, menm avèk ki idantifye lopital la kòrèkteman, la pa gen pwoblèm. Men afè ap plede bay moun gaz pou al fè komès, al tiye moun, al boule moun, al kraze ponp machin moun nan, nou t ap met yon fren nan sa. A wi komisè. Efektivman, donk alò pou m fini, gon bagay ke m ap di pou m fini, pou m di nou konsa ke, alò, pwoblèm sa a, pwoblèm afè gaz lan, ke popilasyon an pa konnen. Se yon fo pwoblèm. Yo inyore li. Donk, yo itilize li pou montre ke li responsabilite di gouvèneman. Yo pran gaz lan, yo mete l anlè pou di se pa vre gen gaz ladan li. Paske yon fwa ke pèp la li menm, li revandike, li soulve, ke l ap soulve kont le gouvèneman. E poutan se pa vre. Fò ke moun yo ouvè zye yo. Il est vrai ke n konnen ke gen plizyè lòt pwoblèm ki nan peyi an. Difikilte. Pa gen peyi ki pa gen pwoblèm. Men sa ki enpòtan, se retwouve solisyon pou pwoblèm ki genyen ladan yo. Men pèp yo, majorite moun pa konnen sa k fè sa. Enben, ouvè zye nou, kale zye nou. Gen gaz nan ponp yo. Men se yon sitiyasyon de bòykòt, d'une fason pou akile, plakade le gouvernement pou di ke li iresponsab, se pa vre ditou. Gen ponp, gen gaz nan ponp. Donk se sa ke mwen te bezwen ensinye, m te bezwen lese konprann avèk la Repiblik, donk pou yo kale je yo, se pa bloke lari an ki pral fè ke vin gen gaz. Okontrè, se akonpaye lè zotorite, lè responsab, lè pakè ki ap fè travay sa, kanpe bò kote yo pou ke ponp yo ouvè, pou yo kab jwenn gaz, pou yo ka fonksyone. Donk se sa ke m te bezwen di pou m te kab eklere, eliside pou la Repiblik. Bon travay komisè. Tout nos félicitations mon cher. Bonne journée. Dakò. Epi nou aprann tou lajistis ak lapolis nan Nip, li yo konfiske ayè aprèmidi yon kamyon gaz. K ap vann nan koridò? Wi, yon kamyon gaz ki te kache nan yon lakou pou te ka al fè mache nwa. Mache nwa, kòrèk. Anfen, cette affaire de gaz, se l'arbre qui cache la forêt. Lè nèg la konnen, otomatikman, li kreye rarte a, Nèg moto yo, yo an majorite nan sosyete a jodi a. Se sou li pou yo voye pitit yo lekòl, se sou li pou yo fè fèm kay. Yo konnen depi yo mete rate an, mesye sa yo pral bloke lari. Se yon batay menm kont le pouvwa an plas. Y a yon nèg ki te la fè gaz mache nwa arete w. Monchè, m ap di de mo pou ou, men m gentan konnen ke ou foure dwèt ou nan zye w. Wi, men jis avan sa, nou t ap pale de konsekans rate gaz la genyen sou peyi an. Nou sot wè ka e konfrè nou ki pèdi madanm li. Donk, li ka difisil pou nou wè konsekans yo e avèk plis detay. N ap mande a moun ki estime ke yo viktim de rate gaz la, yo gon moun ki mouri ou yo gon moun ki gon pwoblèm kèlkonk, yo kapab pataje enfòmasyon sa yo avèk nou pou n kapab genyen yon ide pli klè de konsekans rate gaz lan genyen sou peyi a. Sa fè deja 3 semèn anviwon. Sitiyasyon tansyon k ap devlope depi ayè lendi a nan peyi an lakòz majorite lekòl nan rejyon metwopolitèn nan pa fonksyone. E premye flash jounen an pa rapòte n prezans anpil timoun nan lari an maten an. Ayè, se kèk grenn elèv ou te ka kwaze nan lari an ki t ap retounen lakay yo. Mouvman leve kanpe sa, se te pou denonse rate gaz lan ki kontinye ap pèsiste nan peyi a depi plis pase 3 semèn. Kawoutchou ak fatra t ap boule nan divès kwen nan kapital lan. N ap retounen sou jounen paralizi sa ayè nan Pòtoprens lan avèk repòtaj sa Magerson Philistin pral prezante n. 16 septanm 2019, se yon Ayiti, espesyalman Pòtoprens, ki leve ak yon vizaj dwòl nan prèske chak ti kwen. Transpò piblik la pa vrèman reponn, li difisil pou kwaze yon elèv lekòl, se kawoutchou, wòch ak fatra ki okipe lari a, moun pa twò sikile. Nan plizyè etablisman eskolè, piblik kou prive nou vizite, anpil ladan yo rete ak pòt fèmen. Gen kèk lekòl, se sou lakou a ou kwaze ak yon grenn elèv k ap fè monte desann oubyen k ap kite espas la. Majorite se paran yo ki deplase vin chache timoun yo. Kèk jou sèlman depi rantre lekòl la, men yon premye jounen klas ki pa mòde. Tout aktivite, menm lekòl bloke jounen lendi a, se paske popilasyon an di se twòp atò, yo pa kapab ankò. Prèske yon mwa depi se nan gwo lese frape, moun sou moun, moun ap bourade moun, oubyen kout galon jòn k ap tire adwat agoch pou jwenn yon galon gaz. Sitiyasyon sa ki deja repete twòp, soulve kòlè popilasyon an ki deja deside pran lari a pou rele anmwey dèyè ekip an plas la ki deja ap pare, selon enfòmasyon yo pou remonte pri gaz la. Marc Guerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi Marc Guerson Philistin. Aktivite komèsyal yo te paralize anba lavil lan, kote komès enfòmèl lan ak pòt magazen yo te rete fèmen. Men machann mache Ipolit yo pran dènyè dènye kou la, e kouk pou tchwe koukou a. Nèg yo pran kontwòl mache a. Nèg chaban, nèg chabon, nèg bagay, kounye a yo rive mache Ipolit. Paske pa gen afè kote malerèz mwen yo te ye a, m voye yo al jwenn lòt machann yo. Pou yo ka degaje yo, fè yon ti lavant tou, kote e moun yo ye. Se moun yo ye tou. Konprann? Semèn sa, gen kèk moun mwen di yo, depi e nan men yo vin achte, e an US pou peye yo. An US pou peye yo. Paske, jan bagay la ye a la, jan peyi a prale nan men nou la, peyi a, peyi a anvi vin pi chè ke kabrit Texas. Donk, m di yo. Bon, afè, afè kabrit Texas sa, premye minis. Retire kò w nan bagay sa, tande mèt. Retire kò w. Wè, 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 wè. Aparaman mwen se yon moun ki kalm. Wè bay bay kabrit Texas sa retire kò w nan bagay sa. De kiyès w ap pale? Eh William, William, retire kò w nan bagay kabrit Texas sa mèt la. Paske m tande w bay yon esplikasyon yè, e mwen fò m di w sa sensèman m pa satisfè de esplikasyon ke w bay sou Magik 9 sou afè kabrit Texas sa. Afè pou w di m paske Texas se ras, ki jan l rele ras yo ankò? Yo gen yon ras yo bay, yo di. Ras amelyore. Amelyore. Lè Jacques Edouard Alexis nan 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 10 pou piti, met a pepadèp. Alexis a menm e bon nèg. Mwen m te tande l fè yon chout sou Youri Latortue. Mwen mwen m gen chout pa m pou m fè sou Jacques Edouard Alexis. Paske se Jacques Edouard Alexis ki fè ke se isit m vin vedèt. Hein? E Jacques Edouard Alexis koz m vedèt an Ayiti ki fè wè m pa gon m pa gen yon bagay m ap jere moun, m pa gen gwo bagay ap bay moun kòb, jere moun, fè kè moun kontan. Kòman sa? Eksplike m. Paske se nan ras kochon m sòti. Ras kochon w ye? Ah, mwen di w, zòt nan fanmi, se kochon kreyòl ki leve nou. Ah, ok, bon, mal pale, monchè. Se lè Jacques Edouard Alexis. Ah wi, wi, se timoun ki leve nan, avèk kòd de, Ok, bon. Se kochon ki fè edikasyon. Sa, men pa nan, ou pa sòti nan ras kochon. Lè Jacques Edouard Alexis mete tèt li a pepadèp, li di 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 10 pou piti. M ap gade kochon papa m pèdi. L ap touye. E si papa m pa t pèdi kochon sa yo, e pa isit m t ap nan kouri nan peyi danbang. M te ka ap evolye yon lòt kote, m te ka al fè etid mwen yon lòt kote, epi m tou rete. Papa w te pèdi anpil kochon. Anpil kochon. Wi. Mwen menm, Jacques papa m rive yon moman. Se nan yon raje l al lage kochon nan yon rak. Menm Lamontagne, yon nèg ki rele Degoudi. Se li ki te tiye prèske tout kochon. Donk, nèg yo vin avèk yon bagay, yo di kochon nou yo, Kochon nou yo bay, kòman yo rele, bay, yo envante yon vye maladi. Lamontay. Yo envante yon vye maladi. Pès pòslin, nou bay konsa. Pès pòslin, nou bay. Yo envante yon vye maladi pou mete malere nan kouri. Kounye a, yo vin jwenn yon vye Jacques Edouard Alexis ki vin ap fè pwopagann pou yo. Tiye kochon tout malere, tout malerèz. Sa vin rann etid mwen, etid mwen vin anemye. Menm jan etid yon bann lòt jèn gason. Pase kochon an vre, non sèlman se te yon ras ki te reziste anba vye maladi, vye sa w gen la kounye a, nenpòt van lapli, gade yon pèt kochon m di w m te fè nan lokalite Kapèchal la, e pa de twa kochon m pa pèdi nan siklòn Matthew a. M fè yon defisi total e sa fè m pa, m retire kò m nan afè elvaj kochon. Donk, men kochon pa nou yo, Guerrier, yo te rezistan. Jacques Edouard Alexis met ape pa dèp, yo tiye tout kochon yo. Yo fon pwopagann a Duvalier, yo tiye kochon nou yo. Donk, lè William vin ap vin di m ras amelyore kabrit Texas vann 6000 dola, m santi yo sou wout pou tiye kabrit pa m yo. M wè gon van k ap vante ankò pou lage fanmi an sou mouda. William wè bay bay kabrit Texas sa, tou antere radòt sa w fini. Pase mwen menm toutan m gen mikwo, pase lè Alexis te manje kochon kreyòl papa m yo, m pa t ko gen mikwo. Li mape pa dèp met ansanm, yo yo rann pe fanmi m pòv. E jounen jodi a m p ap asepte ankenn nèg ap vin ki radòt kabrit Texas w ap vin pale m, w ap vin vann gouvènman kabrit Texas. Nou gon sèl kabrit isit Guerrier. Kabrit la, vyann kabrit pa nou bon pou tout kalte maladi wi mèt la. Ale kounye a talè la m wè kabrit Texas sa yo, yo tou fè konfyolo avan pou tiye kabrit mwen yo. Tiye kabrit. Talè m ap pral nan menm kouri avèk kochon yo. Se men se wout sa nèg yo bezwen pran peyi a la. Se yon gwo krim wi. Se yon gwo krim. Sa vle di ke m ap vini sou afè krim sa a pou ou. Paske gon dam ki te enfliyan Ozetazini, ki te enplike nan menm bagay konsa, li pran prizon, li dedomaje. Se paske nou gon pèp zonbi. Nan ki radòt kabrit Texas m te ye mèt la? M pa ka gen kabrit ayisyen mwen, m gen bon kabrit mwen. Mwen gade gade ki mizè m ap pase pou m pou m fè elvaj kabrit mwen. M ta bezwen vann leta ayisyen de twa grenn kabrit pou yon radòt kabrit Texas vin anpeche kabrit mwen yo vann. Talè n ap n ap n ap vin ap bay pou touye yo menm jan Alexis te touye kochon kreyòl yo. Bay bay kabrit Texas sa. E bon bagay pou nou dòmi sou li non. Wi nou n ap chache enfòmasyon sou li. Li mèt se yon gwòg m ap pran nan yon maten m vini pou m di kote nèg yo bezwen rive. Talè w tande peyi a gaye a kabrit Texas. Malere vin pa ka nan afè kabrit ankò. Bon kot malere? Bon si kabrit Texas sa vin pran teritwa la kote bon kote mwen kote malere andeyò pral gen kabrit? Kabrit Texas 35 mil goud. Kot malere pral gen kabrit? Wi. Yo imilye kabrit pa nou yo. Talè w tande lè w al nan mache yo di w depi e pa Texas li ye. An? E pa Texas. Yo ba w monnen. Oubyen yo fè menm jan a Alexis, 40 pou gwo, 20 pou piti, 10 pou mwayen, sa vle di kabrit mouri. Kabrit mouri. Men vrèman, ou raple m bagay kochon kreyòl sa. Vrèman, m sonje Degoudi. M sonje Degoudi. Yon sèl kout baton l bay kochon epi l tou touye l. Dèyè tèt. N ap fè listwa la wi. Bon, enben n ap retounen nan aktyalite a ki kanmenm rete domine pa sitiyasyon paralizi sa sou peyi a. Enfòmasyon nou resevwa jiska prezan montre n Pòtoprens an patikilye toujou pa reprann ni lari a, ni blanch, jiska prezan nan anpil pwen se sa nou kapab remake aktivite komèsyal yo, yo paralize anba lavil la kote komès enfòmèl ak pòt magazen yo rete fèmen. Anpil kout wòch ki t ap tire te blije ti machann yo kouri kite sant vil la ki depi kèk tan sou kontwòl bandi yo. Sitiyasyon ki gen pou wè a rate gaz lan e ki gen anpil konsekans sou peyi a, konsekans sou aktivite komèsyal la, men sa gen konsekans tou sou distribisyon dlo an. Nou gen avèk nou an liy direktè jeneral DINEPA, enjenyè Guito Edouard ki pral pataje kèk enfòmasyon avèk nou konsènan difikilte yo genyen pou apwovizyone popilasyon an dlo potab an rezon de rate gaz sa. Bonjou direktè. Wi, bonjou Pierre Renel René, m ap salye Guerrier, m ap salye Bobby, m ap salye tout oditè, oditris k ap tande nou la. E m p ap bliye kat anplwaye Vanier, plonbye DINEPA yo, se yo menm k ap fè efò pou nou kapab toutomwen garanti yon alimantasyon sou rasyònman. Efektivman, nou gen, nou afekte tou pa pwoblèm gaz la, paske nou gen de founisè ki di nou, a, jan kondisyon wout la, lari a ye la, yo pa kapab fè teknisyen yo deplase pou y al ba nou gaz. Sa se youn. Dezyèmman, vanye nou yo, tout anplwaye nou yo gen anpil difikilte pou yo deplase. Fò m di w, pou w ka gen yon ide, wi, alo? Wi, wi. Pou w ka gen yon ide, se ke o nivo de la rejyon metwopolitèn, pou m pa di nan lòt peyi yo ki bokou plis afekte, nou gen yon, nou gen anviwon 30, 37 sit, sit yo. Anfèt, sit yo, yo repati an oubyen se sous ke n kapte, lè w pran tinèl Dikini, se yon sous li ye, oubyen yo rele yo galri soutèrèn. Lè w pran, lè w pran o nivo de Metivye ki gen yon sous tou, eksetera. Brèf, nou gen sa n rele 18 foraj. Aktyèlman la, gen 13 k ap fonksyone. E chak foraj yo, yo gen yon pwodiksyon de 200 mèt kib pa è. Lè w pran 200 mèt kib pa è la, e tankou m ta di w, ou ta di anviwon 53 mil galon pa è ki gen yon fonksyonman de 12 è jiska 16 è pa jou. Sa vle di ke si nou pa gen gaz, nou gen anpil difikilte pou nou alimante foraj sa yo e an konsekans pou n kapab voye dlo yo nan rezèvwa, pou n trete yo, pou n distribiye yo. E konsekans lan pral pi grav ankò kote ke o nivo de Pènye, Kwadèboukè e o nivo de lokalite Nway, nou gen o total 8 foraj la k ap ekipe pa dè antreprenè, kote ke antreprenè yo di nou konsa ke nan sitiyasyon sa peyi a ye la a kounye a, yo pral oblije kanpe. E n ap pale de yon pwojè ki finanse pa BID ki pral garanti yon pwodiksyon de 32 mil galon, 32, anfèt, pa 32 mil mèt kib pa jou. 32 mil mèt kib pa jou la, si w ap divize, si w ap pran l an lit, e tankou m ta di w, ou ta di se 32 milyon lit dlo adisyonèl ki pral gen sou rezo o nivo de la rejyon metwopolitèn. Sitiyasyon an trè kòse pou nou. Nou avize piblik la, si sitiyasyon an kontinye konsa, foraj nou yo p ap ka alimante, edh gen anpil difikilte pou li menm, anfèt, bò kote pa l. Kidonk, se gaz nou oblije achte, e lè w pa jwenn gaz, nou p ap kapab garanti alimantasyon an. Yè la, gen sant ospitalye yo, lopital jeneral ki esplike n difikilte ke yo genyen pou yo alimante, nou di yo men kòman n pral bay dlo toutotan ke o nivo de rezèvwa Bèlè la, li pa alimante. Si li pa alimante, n ap gen anpil difikilte. E nou vrèman konstène pa pwoblèm dam sa a ki ansent lan, men malerezman li pa gen pou wè avèk DINEPA, men li te ka gen dwa pou wè, li te gen pou wè avèk sektè pa nou an. Wi. Wi. Otan ke sitiyasyon li rete jan li ye a la, direktè, e moun yo y ap genyen difikilte pou yo jwenn dlo nan wobinè yo. Donk, pou koulye an, se, anfèt, se ki kote ki plis touche pa sitiyasyon sa a la? Enben, kote k plis touche se zòn Dèlma. Lè w pran Dèlma, e paske Taba, poukisa? Paske tout zòn sa yo, se zòn ki fòk ki alimante apati de foraj Plaine du Cul-de-Sac, Taba avèk Klèsin yo. Sa vle di ke foraj la, se yon gwo gwoup elektwojèn ke w genyen, dèfwa ki ale jiska 280 kilowat. Èske w wè? Donk, oubyen ankò jiska 300 kVA. E donk, ou oblije gen gaz, dèfwa se jiska 10 galon pa è. Paske se son de gwo gwoup elektwojèn. Se dlo a ou pran anba tè a, epi dlo a, lè w pran l anba tè a la, ou voye l nan yon rezèvwa de tretman ki fè yon pretretman. Apre sa, ou voye l nan lòt rezèvwa entèmedyè yo pou kapab asire distribisyon, ke l Dèlma 19, ke l o nivo de Dèlma 34, kote ke nou gen yon gwo, gwo, nou gen yon gwo rezèvwa. Ke l, pa egzanp, si w pèmèt mwen, se pa piblisite ke n ap fè, Prana, Prana, nou gen dwa p ap kapab alimante Prana ki pwodui. Sa vle di pwoblèm gaz la, gaz ou pa gen, direktè? Gaz ou pa gen? Pou pwoblèm gaz la. Ah non, bagay gaz la pral rezoud. Rete pou wè. Pandan semèn, jounen aprè demen, kòrèkteman. Bagay gaz la pral rezoud. Nou prèske fin rezoud sa. Moun Piblen di yo gen kèk tan yon gout dlo pa koule nan wobinèt yo. Sa n ap fè pou yo? Piblen. Piblen, enben w ap remake ke nou gen 8 mwa de reta akoz de anvan anyen, peyi bloke, eksetera, paske nou gen yon rezèvwa de 2000 mèt kib. Sa vle di 2 milyon de galon k ap konstwi o nivo de Vivi Michel. Tanzantan, antrepriz la oblije kite peyi a al Sendomeng, paske se kote ki pi pre a pou y al pou y al kache. Ebyen kounye a ki vin fè ke tout zòn sa yo, nou gen de travo ke nou gen mache ke nou lanse la pou Piblen, nou gen e pou Chadonyè, anfèt son ri ki rele Chadonyè, Gérald Bataille, e ri Sen Mak, e Vivi Michel. Donk fòk travo sa yo lanse, men fòk gon anviwònman sekirite pou yo arive fèt, paske Piblen nan priyorite nou. Bon bagay, bon travay direktè. Fè m konfyans gaz la, gaz pral vide sou nou la paske gen yon sinèji k ap devlope la e yo pral fè paketye, yo pral fè yo fè relèv kounye a. Pèmanans pakè a pral fonksyone 24 sou 24 la. Yo pral fè yon lanavèt 2 zè di maten nan yon seri de ponp, yo mande moun nan zòn yo. E komisè voye, voye, voye 3 bon nimewo pou pèmanans pakè a pou popilasyon an ede nou tou. Depi w wè yon machin ap pran gaz 2 zè di maten, ou rele pèmanans lan. Epi gen nouvo direktè lapolis la la a, misye depi yon bagay frèt li pa manje l. Yo di misye depi l piti l konsa. Depi l manje bagay frèt li vomi l menm kote a. Sa vle di ke misye gentan antann li avèk yon koperasyon chinwaz la e pou yo ba li kèk, li mande, li mande, paske nou rive nan yon kafou jodi a. Se mande n ap mande, ann fè yon dènye mande. Ann fè yon dènye mande pou n mande bon bagay. Li menm li pa al nan mande radòt, li mande nèg yo, Lachin yo, yo kòm yo gen anpil machin y ap plede chanje lòt bò konn lame chinwaz la, yon lame danbang. Donk yo, y ap lage yon, y ap lage yon demi, yon de douzèn blende nan men misye la. Misye ap lage de douzèn blende nan men ni. Epi mete sibtiti komisè gouvènman an devan blende a. Devan blende a, mete sibtiti komisè gouvènman an pou nou, pou nou fann wout. Kounye a yo pral fann wout. Ou pran gaz ou al kache yon kote, y al dèyè l nan men w. Al dèyè l nan men w. Kounye a la, yo pral pran yon kò espesyalize. E pa sèlman pakè non k pral fè 24 sou 24 la. Direktè lapolis la pral travay la tou pou fè des unités spécialisées dans la police nationale la ban nou kout men nan 24 sou 24 la. A y a ba w yon ti frè, y a ba w yon fi, e kat debi w lan, y ap fè yon jan pou yo mete yon bagay anplis sou kat debi w la. Ou konprann? Sa vle di, nèg ki travay nan nwit yo, kat debi l lan p ap menm jan avèk nèg k ap kabicha lajounen yo. Bon, Bay yon kout men. Tande non solisyon peyi a. Se yon peyi k nan men m m ap dirije. Se Jovenel k ap touche mwen m ap dirije. Tande sa m ap di a. Ou pa ka gen tan pou ap peze fren. Tande. E polisye espesyalize k nan pèmanans 24 la, debi l ap plis. L ap gen yon kat debi nan men l. Epi y ap bay nèg yo yon de blende. Kounye a pa gen zòn nèg pa ka pase. Epi mete paketye a, jij depè a pou mwen souple, pa mete l, mete l anndan blende a. Epi menm kawoutchou nèg yo kòrèk. A, Lachin la gen bagay nan men nou la, bay kawoutchou, bay kòrèk, bay kòrèk. Yo vini deja? M pa wè. M pa konn pale bagay m pa konnen. Non, m pa wè yo. Tann, tann, e tout bagay epi y ap kouri al devwale. Tande. Talè ekip nèg ya kote yo ye al. E pa devwale w ap devwale yo la. Non, non, m pa bay sekrè, m pral tande kote yo ye. Talè nèg sa yo jan yo pwisan la pou yo debake al pran mwayen nèg yo k ap fonksyone a blende, m ap menm vini m pa t ap ka vin la ankò non. Tande, kounye a, yo di, depi w wè yon nèg ap fè gaz 2 zè di maten, mande l kote l te ye nan lajounen. Ni nèg k ap fè pou li a, ni nèg k ap ba li a, ni nèg k ap kondwi machin nan, tout pral anba a. E gon chalè rèd anba a. Penitansye. Penitansye. Gon chalè anba a. Gon chalè, epi mache a sachè nwa nou tou, paske se pa tout lè y ap mennen nou ale o kabinè. O kabinè a, e 2 fwa pa jou l fèt. Se 5 è di maten a 5 è di swa. Lòt kote, depi nan lòt lè w gen o kabinè kenbe w, met sachè nwa w. Ou pral wè nèg swat a gwo pafen sou yo, a sachè yo la, pral bagay. Pral se konsa ou pral jere malveyan. Epi kounye a, ou pral wè tout moun pral jwenn gaz san grate tèt. Epi dlo, e sa m te di, otomatikman nou, gaz la. Nou gen efè, li gen efè sou tout bagay. Lopital pa ka fonksyone. Dlo pa ka bay. DINEPA nan kontraryete. Paske gaz la, sa fè di, li son pwodui transvèsal. Li gen efè sou tout bagay yo. Bravo Paul Léonce Villa, bwavo Kwadèboukè, tout pakè yo la pral fè pèmanans rèd, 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 pou yo mache wè ponp k ap ouvè, paske yo bezwen gaz tou yo menm. Si yo di sa 2 zè di maten gen ponp ki bay, yo di popilasyon an pral rele nan nimewo m pral bay la yo, depi yon ponp ap bay gaz 2 zè di maten pou rele pakè a pou l al fè yon ti gaz. SOS pou abitan nan Ti Rivyè Latibonit, nou aprann gwoup Pòs Pi Wo a desann sou sant vil la yè, yo piye, yo rantre nan boutik, yo pran pwodui moun, yo pran telefòn moun. N ap eseye fè kontak avèk plizyè moun sou plas. Malerezman, nou pa rive etabli kontak sa a. Enben, nou pral pale avèk Frantz Augustin toutalè. Men pèmèt ke nou retounen ankò sou jounen paralize sa a yè nan kapital la, kote aktivite komèsyal yo, prensipalman anba lavil la, te paralize. Komès enfòmèl la, pòt magazen yo te rete fèmen. Nou te konstate anpil kout, anpil wòch tou ki te bare lari an, e sa te anpeche ti machann yo rete anba lavil la. Anpil kout wòch, wi, t ap tire. Donk, sitiyasyon ki ta pral oblije yo kite avan lè sant vil la, kote bandi achte lajan kontan depi kèk jou. Repòtaj Jean Georges Blaise. Nan lari Pòtoprens pou jounen. Boutèy ki t ap mete tout moun an dewout atè anba lavil la. Mete sou sa, plizyè rafal katouch koz anpil ti machann ki te vle pran lari a malgre tou blije kase tèt tounen. Kidonk, pa t gen twòp aktivite nan Pòtoprens ki te sanble ak yon veritab dezè. Ni gwo komès lan, ni sektè enfòmèl la pran gwo kou, kote plizyè bank komèsyal rete ak pòt fèmen pou jounen an, san konte timoun ki t ap tante pran chimen lekòl ki blije retounen lakay yo sou presyon zèfèyis. Nou chita, n ap gade van nou, bon, nou pa ka met deyò. Lari Afrika, tout ap brile. Nou chita. Mwen gen anpil machann ki pa vini. Anpil machann ki pa vini. Epi kòb ponya nan men nou. Nou pa konn sa pou nou fè. Donk, se kraze. Aktivite nou bloke? Ak tout aktivite bloke nèt, peyi lòk. Nan kafou ayewopò la, anba kout wòch m kouri travèse la. Anba kout wòch? Anba kout wòch m kouri travèse nan men nèg k ap mobilize nan lari a, se yon bagay ki tèlman fasil. Pa gen anyen jodi a non. Pa gen afè, nou pa ka fè anyen nou la. Kote machann yo? Tout machann yo al lakay yo, pa gen anyen nan lari a. Se pa t sèlman ti machann ki pa t reponn a lapèl. Diferan stasyon machin nan kapital la blanch kou koton. Kidonk, yon vil mouri, selon sitwayen sa yo k ap mande responsab yo fè tou sa k posib pou debloke sitiyasyon an. Ke nèg yo fè sa y ap fè avèk peyi a, paske yon peyi pa ka rete bloke toutan. Yon peyi pa ka rete bloke toutan, toutan, chak jou yon manyè, chak jou yon grèv, yon ratman gaz nan yon peyi. Pou nèg yo degaje yo, fè kou yo konnen, epi pou nèg yo debloke peyi a. Menm lè pa t gen modòd grèv ki te anonse, sa k ap fèt nan lari a se yon mouvman ki anrejistre nan moman kote pati ki di yo nan lopozisyon yo ap mobilize twoup yo pou chèche jwenn bout prezidan repiblik la. Mete sou sa, kesyon rate gaz la vin mete plis an kòlè pwotestatè yo ki menm di non ak lide pou ta ogmante pri gaz lan sou mache a. Sou afè gaz la pa gen negosyasyon. Yo kwense pèp la nan yon dyagonal pou yo fè l aksepte gaz ki pral monte pa rapò a sa k te pase an jiyè lane dènyè. Men sèt fwa si nou di chat konnen rat konnen barik mayi a ap ret la. Pèp la p ap pran nan kou sa a. Li te deja twòp pou nou. 224 goud lajan yon galon gaz li te deja twòp. Jounen jodi a nou reziye nou fin abitye ansanm avè l, men nou p ap mete yon goud anplis. Ke prezidan Jovenel asime responsablite l. Antouka kòmanse gen kas nan lari a nan kad mouvman ki anrejistre nan kapital la kote kawotchou t ap boule toupatou nan plizyè katye. Pou pi piti, 2 machin kankannen nan zòn Maryani ak anba lavil, plis yon moun ki ta pèdi lavi l ak bal nan blòk Dikini Kafou. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil avèk kolaboratè nou k t ap prezante repòtaj sa ki se Jean Georges Blaise. Bon travay Jean Georges. SMS sa sòti an dirèk depi nan ravin Nòman kay Gongon Bòs Madichon. Gen youn ki sòti Bouda Chita, gen youn ki vin jwenn mwen ki sòti Tougounou. Men sa moun yo di. Nou pèdi kochon kreyòl nou, n asepte. Yo pran sitwon an nan men n, n asepte. Yo pèdi, tande non Gongon. Se SMS la m ap li, m pa kwè menm moun nan k voye l pou ou. Nou, yo pran kokoye, yo pran kokoye nou, n asepte. Nou pèdi berejèn nan, n asepte. Bannann Akayè a disparèt, n asepte. Nou pèdi chadèk, n asepte. E zaboka? Gen kèk grenn zaboka toujou. Gen kèk ti bagay. Men afè kabrit la, CPP, kou sa p ap pase. Ok. Ann vanse. Pwoblèm rate gaz lan ki pa sispann repete dènye tan sa yo anndan peyi an, se konsekans desizyon gouvènman an plas lan pran pou remèt sektè prive an kontwòl mache pwodui petwolye yo, daprè deklarasyon ansyen senatè Jean Charles Moïse, lidè pati Pitit Desalin nan kwè se pa yon pwoblèm ekip an plas lan ap an mezi pou rezoud, piske daprè sa l di Jovenel Moïse pa gen lejitimite pou pran okenn desizyon ki ale kont enterè sektè prive an. Nan sans sa, ansyen senatè la mande popilasyon an pou pran desten l an men epi kontinye mobilize nan 4 kwen peyi an jiskaske Jovenel Moïse kite tèt peyi an, grenn mwayen ki, daprè ansyen senatè la, ap pèmèt popilasyon an rale yon souf. Ann koute Jean Charles Moïse, li te nan mikwo Ganito François. Pral gen yon leve kanpe pa rapò lè te konn gen leve kanpe gen moun ki t ap pale anpil, men nou te di pral gen yon leve kanpe e pral gen yon grèv natirèl. Sa vle di se pouvwa a menm ki pral bay tèt li grèv lan akoz de move jesyon ki gen yo. Pa egzanp, nou te di pwoblèm gaz la se yonn nan yo e nou te di tou pwoblèm gaz la poko ap rezoud. Sa gen 6 mwa depi nou te di sa. M kwè ke jodi a ankò, ou kapab wè yon leve kanpe, se pa moun k ap fè leve kanpe a, se pa lidè politik k ap jete Jovenel Moïse, men se pèp ayisyen an menm ki pran desten l an men. Antouka, nou kwè sitiyasyon vrèman konplike, nou p ap ka soti fasil nan sa nou ye la a, si pa gen gwo desizyon ki pran. Antouka, nou menm, kwè ke mobilizasyon yo ap leve kanpe nan tout 4 kwen peyi a, e lè sa a, ou pral wè pèp ayisyen pran desten l an men. Nou kwè, jodi a, mobilizasyon ki gen la a, li poko ap kanpe, e pa rapò pwoblèm ki gen la yo, paske gouvènman an p ap ka rezoud pwoblèm ki gen la yo jodi. M kwè depi lè te gen pwoblèm, avan menm pwoblèm la te rive, lè m te anonse nouvèl yo, e m te gade kòman yo t ap fè jesyon kesyon gaz la, m te di, 1, s on menas. Non sèlman gaz la s on pwodui transvèsal, otomatikman ou gen pwoblèm gaz nan yon peyi, tout pwoblèm ekonomik yo, tout ajan ekonomik yo, tout aktè ekonomik yo, tout moun ki nan mache ekonomik lan, yo pral viktim de sa. Menm si gen yon ti kèk grenn moun ki pral benefisye de sa. Pa rapò lè m te anonse nouvèl lan, gouvènman an te antre an konfli avè mwen pèsonèlman, li t demanti lè m t ap pale yo. Ebyen jodi an, pwoblèm gaz la se pwoblèm k ap rezoud. Sitou gouvènman an, li pran gaz la, li pote ba sektè prive an. Lè w pran pwoblèm dola k al tonbe nan men sektè prive an, ou pran pwoblèm siman k al tonbe nan men sektè prive an, ou pran pwoblèm kominikasyon k al tonbe nan men sektè prive an, èske pwoblèm sa yo janm rezoud? Li difisil lè sektè prive a pran bagay an men pou l mache byen. Mwen m kwè se yon erè grav lè gouvènman an pran dosye gaz lan, l al pote ba sektè prive an. An gwo, mwen m kwè ke pwoblèm lan poko ap rezoud. Venezyela ki te veritab alye nou, nou pèdi alye sa a. Nou, jodi a, kòm nou an pou pale avèk Venezyelyen yo, nou remonte pant lan. Men gouvènman an, li menm, li gen pwoblèm avèk Venezyela. An gwo, nou pa kwè pwoblèm gaz lan pral rezoud, paske Chef Abdallah fin fè kantite kòb ke li gen pou l fè nan gaz lan, li ale odela de pri yo, li fè yon akò tasit an katimini avèk pouvwa lan, Jovenel Moïse kapitile, mesye yo pran Jovenel Moïse, yo tòchonnen l, e kòm se yon esklav, yo maltrete misye, e men kote yo lage peyi an avèk Jovenel Moïse. Nou pèp ayisyen, se sa k fè nou pran desten nou an men, N ap travay jou e jou pou nou konnen nou kapab soti peyi a nan sa l ye la. Si m di w sa ka pral rive la pèp ayisyen, se pa on malè nou wè. Gen de bagay m pa vle anonse, daprè sa m wè k ap vin anndan peyi an. Lè m anonse yo, gen moun ki pa vle tande, yo fache, men se pa malediksyon. Se sa nou wè n ap pale, se sa k ap vini. Paske pandan m ap pale avè w lan, m gentan wè sa k ap vini nan 1 an anndan peyi an. E fòk Ayisyen yo konnen tou, bagay la p ap fasil pou yo. Paske nan 10 an ankò, Canito, moun dwe konnen sa, gen 78 milyon ameriken ki pral soti sou mache ameriken an. Moun sa yo, lè yo soti sou mache a, se moun ki gen lajan nan men yo oubyen ki gen eksedan. Ou gentan wè sa k pral rive. Nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an ankò, ou pral jwenn se 25 pousan Ayisyen ki pral voye kòb ann Ayiti. Paske moun k ap voye kòb yo se moun ki sot ann Ayiti, yo konn sa k rele grangou, yo konn sa k rele kominyon, yo konn sa k rele lè lekòl ap ouvè. Men, pitit yo pa konnen bagay sa yo. Nou menm, si n pa prepare nou kòm Ayisyen pou n antre nan mache a, pou n antre nan mond lan, pou n jwe wòl pa nou kòm aktè, ebyen, nou pa pran responsablite nou, nou pral plonje. E sa k fè nou di nou, pwoblèm gaz la se yon pwoblèm k ap rezoud kounye a. E sa k fè nou menm tou, kòm responsab, kòm dirijan politik, pèp ayisyen mèt ap dòmi, men nou menm, fò nou, nou p ap dòmi pou n pran desten peyi a an men, pou n ap travay ojoulejou, pou n ofri peyi a yon altènativ, e pou nou di pèp ayisyen men kote nou pral ansanm avè l. Alaska. Wi, bon, se le tan nou ale nan lòt enfòmasyon. Genyen plizyè òganizasyon tankou gwoup òganizasyon nan kabarè ki se Trait d'Union, Foul, MKR, AGPL, ARCJL ki denonse tantativ asasinay ak kanpay entimidasyon k ap fèt sou lidè mouvman ki te paralize mouvman ki te fèt dènyèman nan Akayè, padon, Kabarè, lè te gen yon gwoup jèn ki te kouche nan lari an pou egzije aske yo refè pon an, pon an ki reprezante yon danje pou moun k ap travèse zòn nan. Alò, ansanm asosyasyon sa yo denonse tantativ sasinay ak kanpay entimidasyon k ap fèt sou lidè mouvman sa ki se Thélusma Christler, prezidan MKR, kote endividi moun pa rive idantifye nan yon djip zo reken vit tente san plak t ap chèche enfòmasyon sou responsab la e menm itilize sprey pou ekri tout kalte koze sou sitwayen sa pou entimide l e fè l rete lwen kabarè. Òganizasyon sa yo envite lajenès nan Akayè, nan Kabarè pou pote solidarite ak kamarad lan k ap travèse moman difisil sa. Konsa, yo lanse apèl detrès sa bay lapolis, lajistis, tout òganizasyon entènasyonal ak nasyonal k ap defann dwa moun yo devan menas yo di ki pandye sou lavi jèn pwofesè Chrisner Thélusma. Nou prale Senmak pou nou al pale avèk Frantz Augustin konsènan kesyon sa a, Ti Rivyè Latibonit, kote gang Anèl lan li menm sanble t ap triyonfe yè, men nou te anvi li tèks sa a sou, wi, Juno, nou pa wè tèks sa a, n a retounen sou li toutalè. Frantz Augustin, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou Pierre Renel. Donk efektivman, jan ou di l lan, depi yè, popilasyon an nan Piti Rivyè de Latibonit te sou panik, tout ayè oswa donk bandi pòs Pyero yo, fyèf Arnel Joseph, ame ak gwo zam otomatik, rantre donk nan vil lan, tire kout zam nan tout direksyon. Bandi yo anplwaye mannèv sa a pou kreye panik lakay popilasyon an, fè yo kouri rantre lakay yo, fèmen pòt pou yo kapab rantre kay moun yo, nan biznis yo, boutik yo, vòlè tout sa yo gen bezwen daprè enfòmasyon yo. Donk lapolis nan Ti Rivyè donk pa gen mwayen pou fè fas avèk aksyon bandi sa yo ki ame jouk nan dan jan nou di li an. Dayè donk lapolis nan Ti Rivyè Latibonit donk yo nan difikilte paske yo pa gen mwayen pou yo deplase aprè donk dènye atak bandi yo yo menm yo te fè donk sou komisarya a. Yo pa gen machin, vwa pou motosiklèt pou yo reponn donk avèk tach yo. Pandan wikenn nan donk fò n di bandi sa yo te mache nan vil Machan Desalin, yo atake chofè taksi moto, mete yo kouche epi pran tout sa yo jwenn nan chofè taksi moto yo, donk nan Machan Desalin. Enfòmasyon yo fè kwè donk Guerrier, bandi sa yo ki okipe donk pòs Pyero, tout soti donk Vilaj de Dye. Apre arestasyon Arnel Joseph lan, gen anpil ladan yo ki retounen Pòtoprens. Se Marc, ainsi connu, nèg zòn nan, katriyèm, Pòs Pyero, ki pran kòmand gwoup bandi sa yo ki rete donk nan Pòs Pyero pou yo kapab kontinye teworize donk popilasyon an. Donk bandi Pòs Pyero sa yo, donk lè yo pa mache sou Machan Desalin, yo rantre nan Petite Rivière de l'Artibonite pou komèt tout move zak, rantre lakay moun, vòlè. Donk se vòlè gwoup sa yo ap mache vòlè bagay moun pou yo viv ak kantite redwi y ap opere jounen jodi a nan Pòs Pyero. Anpil kesyon ap poze pou mande pou ankò pou konnen kisa lapolis ap tann pou rive sou bandi sa yo. Donk enfòmasyon yo fè kwè Donk, anpil ladan yo ki gentan al Pòtoprens, men sa ki rete yo, yo nan grangou, yo pa jwenn kolaborasyon popilasyon an, jan ke Anèl te konn la, donk l ap bay manje, e gen konntenè manje vini l ap bay manje, enben, bandi sa yo ki rete Pòs Pyero a, donk yo nan difikilte jounen jodi an, kidonk se wout y ap pran ak zam lou nan men yo, donk pou teworize popilasyon an e mache, donk vòlè bagay moun nan swa nan Machan Desalin ou ankò nan Petite Rivière de l'Artibonite. E fò n di o nivo Petite Rivière de l'Artibonite, donk Guerrier, genyen anseyan, elèv ki yo menm manifeste donk pou denonse ensekirite donk k ap fè raj donk nan Petite Rivière de l'Artibonite kote elèv pa ka al lekòl, paran ankò peyizan yo pa kapab al nan jaden akoz bandi ki achte zòn sa a kote moun yo toujou nan difikilte pou pase donk sou wout prensipal pou mennen nan vil.